Medam e mesye la fanmi, kouman nou ye? Pran ti chèz ba w, nou pral pote pou ou tout enfòmasyon k ap fè aktyalite nan moman sa. Se Entelijans TV News ki antre lakay ou nan lè sa. Si w fèk tonbe sou chanèl la, abòne, pataje, like, kòmante ou lakay ou. Ebyen Ayiti ensekirite, nèg Ti Lapli yo mete dwòn yo sou tèt Kanapevè pou yo gade ki kantite nèg Samuel gen avè l. E nan menm videyo sa, kè nèg yo sote, nèg yo ap plenyen pou kantite nèg yo wè Samuel gen avè l. Ebyen nèg Ti Lapli yo, kè nèg yo sote, nèg Viv Ansanm, kè Viv Ansanm sote paske Samuel ta sanble se bouchon nèg Viv Ansanm yo. Ou ka manyen tout lòt kote men Kanapevè w pa ka manyen l. Oh, gad gason. Gad gason, gad gason. Hey. Gad gason. Mezanmi, mezanmi. Tout pral moun. De moto. Na di Samuel pa nan bandi. Gade byen pou wè. Gade Samuel pa nan bandi tande. Men. Sa yo fim. Hein? Ti pèp Kanapevè a pa kale je nou. Pa kale je nou. Wè mon lòt machin, mon lòt Prado kanpe la, tout sa e baz yo. Wè nèg. Oh shit. E anndan baz la m te ye la menm. Ba l yon ti zoom cheri. Men nèg yo anpil la. Wi. Mezanmi! Ti vòlè sa yo nap pran. Tande kote yo remize a machin. Se yo pa bagay sanzatann la tout machin sa yo rete. Gad gason, gad gason. Langyèt. Yeah. Men gon pakèt nèg la bèf. Wè yo nwa. Tou de nwa. De nèg devan. Devan flè a. Anndan raje sa m bezwen gen kote ki raje li ye la mwen renmen li plis poze. Men gon lo nèg atè nan lari devan la. Al peze sou yo pou wè. Men men kay sa m gentan fè video e la met moun Prado te ye a wi. E la wi. Oh wi men done yo. Yo genlè pa lage nan. Yo desann wi. Kot done yo? Yo desann yo pa vle pran li. Yo wè pa nou an. Sa tire dèyè yo la. Nan peyi Brezil, plis ke 125 moun mouri asasinen pa jou. Alò, ane pase te gen 38 722 moun ki mouri asasinen, san konte lòt moun ki mouri mò nòmal. N ap pale de ka kriminalite yo ki ogmante anpil nan peyi Brezil. Nan peyi pa nou, yo vann tout zak malonèt yo, men nan peyi Brezil gen plis moun mouri nan kad de kriminalite ke Ayiti pa jou. Ebyen nan pwochen videyo a n ap vin avèk plis enfòmasyon, plis detay pou ou de ka kriminalite k ap ogmante nan peyi Brezil ke nou menm Ayiti yo vann vye imaj yo nan lòt peyi yo sere pa yo a yon fason pou kapab pwoteje byennèt peyi a. Men nou menm nou vann imaj ki pa bon, imaj ki sal yo pou pèmèt ke lòt nasyon yo kapab toujou gade nou mal. E poutan nan peyi Brezil gen plis ke 125 moun ki mouri pa jou. Antretan, gon gwo chèf bandi k tonbe nan nò peyi a Okap Ayisyen, nou pral fè w tande tout enfòmasyon yo ak tout detay. Medam e mesye, peyi Dayiti, èske l ap reviv ankò? Nou pa konnen. Chak jou bandi ap tonbe. Chèf Vitelòm, èske misye blese? Èske Ti Lapli blese? Nou poko konnen. Nou aprann se yon gwo chèf gang ki tonbe la. Sa se pa yon ti piti non, sa se yon gwo reken kanmenm wi, e ki tonbe e nan vil Okap. Wi, eben nan vil Okap, eben n ap di w ke, eben e kote ke e lapolis li menm li ap travay la, eben gen yon gwo reken e ki arive tonbe la o nivo de vil Okap Ayisyen. Eben reken sa e ke e anpil moun yo menm yo di ke nèg sa yo se tèlman ap bay pwoblèm ebyen o nivo de zòn sila de Okap Ayisyen e misye se nimewo 1 ebyen gang dinozò, gang sa yo rele dinozò ebyen misye li menm se nimewo 1 an, kote ke yo menm yo arive pran ni. Se nimewo 1 gang Dinozò ki arete pa lapolis nasyonal, epi apre misye al mouri nan yon lopital Okap Ayisyen swit avèk yon malèz e 2 lòt yo arete. Selon enfòmasyon ki vin jwenn nou, ebyen kote ke se nan kad pouswit operasyon polisyè ki vize a demantèlman gang denome Dinozò ki ap opere nan lokalite Nan Zonbi, komin de Kap Ayisyen, ebyen chèf gang sa ki rele Valmir Fabius alyas Koulou epi konplis li Varis Anslo alyas Satan ki aje respektivman de 27 e 23 lane, yo te arete yo mèkredi 21 me 2025 pa lapolis nan depatman Nò peyi Dayiti, nan komin Limonad, kote ke yo menm yo te anfwi, ebyen aprè operasyon ki te mennen ebyen nan fyèf yo le 3 me 2025. Aprè arestasyon l nan nwit mèkredi 21 o jedi 22 me 2025, le nome Valmir, ebyen Valmir, ebyen Fabius alyas Koulou, ebyen misye vin gen yon malèz epi yo te transpòte l a lopital Justinien Okap Ayisyen pou kapab resevwa swen ebyen ka li nesesite. Ebyen misye malerezman Jimmy, misye rann dènye souf li. On juge de paix est sur les lieux pou konsta legal yo, se sa ke lapolis di nou. Ebyen pa ayè, nan matine jedi 22 me 2025 la, avèk kolaborasyon manm nan popilasyon an, gen yon lòt manm ebyen gwoup gang sa ki denome Nixon Vixamar alyas Ti Bab ki gen laj 38 lane, ebyen yo te pran l, fòs de lòd yo te pran li, epi te gen yon zam atizanal yo te arive sezi. Ebyen desikwa, lapolis nasyonal tyen a note e atravè direksyon depatmantal polis nan nò peyi Dayiti, li reyafime detèminasyon l pou l trake tout endividi ki genyen lyen avèk gwoup ame yo, ebyen pou kapab pèmèt popilasyon nòdis la li menm li vake an tout kyetid despri nan okipasyon kotidyèn yo e Jimmy. M ap gade reyaksyon yo anba live la, moun yo di mesye gade figi gran nèg lan, nèg lan figi l pa manke make bandi an vre wi, figi misye make mwen ta fè l vrèman wi se sa wi n ap gade yo medam mesye men se omwen gen 2 la e brèf ou tande se nan lopital sa al mouri brèf antouka bravo e gen yon zanmi lè nou di gen yon gwo towo k tonbe la misye gentan di se pa vre pa gen bandi k mouri vre boom nou lage foto a ebyen yo chanje davi. Ok Pradel nap avanse. Ebyen lapolis nasyonal Dayiti ebyen pa lentèmedyè de UTAG, bri, epi divès lòt ofisye ki te mennen operasyon danvègi kont rezo kriminèl kraze baryè ki dirije pa Vitelòm Inosan a Tòsèl. Entèvansyon miskle sa ki vize pou yo demantle aktivite gwoup sa. Ebyen okou de operasyon gen plizyè endividi ame ont ete netralize pa lè fòs de lòd. Ebyen ajan polis nasyonal yo ki reyisi pou reprand ebyen kontwòl ebyen perimèt kote ke misye tap opere ebyen ki yo sezil pa menm okazyon sa anpil zam sezi e lòt akseswa. Ebyen aksyon kowòdone dè diferant inite pa ki pèmèt ke yo enflije on kou sinifikatif o rezo selon lè enfòmasyon disponib. Ebyen Vitelòm Inosan aurait été blessé par balle lors de cette intervention, evènman sa ki make un tournant nan lit kont kriminalite òganize nan rejyon an e otorite yo kontinye ap siveye sitiyasyon de prè. Ebyen wi, e jan ke nou tande li, ebyen nou pa tande Vivi, m panse ke Vite Si Vite la, Vite li menm li ta sipoze pale, eske Vite pran bal? Ebyen se anpil moun ki yo menm ki ap poze tèt yo ebyen kesyon e Jimmy. N ap pridan kanmenm e sou sa paske e jan nou di l nou rive nan yon faz se sentoma nou ye medam mesye se lè nou wè n a kwè. Nou aprann e gen yon ansyen minis, yon ansyen minis medam mesye nou tande ki mouri. Wi, ebyen enfòmasyon yo, ebyen nou konnen ke se yon ansyen minis, se vandredi swa li mouri an Florid, ebyen se Jean Robert Estimé. Jean Robert Estimé, ebyen se ansyen minis ayisyen dè zafè etranjè e ansyen anbasadè peyi Dayiti an Frans. Ebyen mesye Jean Robert Estimé li menm li mouri a laj de 84 lane, ebyen se sa ke fanmi li menm li fè n konnen. Ebyen ansyen chanselye a Estime se pitit ebyen feu prezidan Dumarsais Estime nèg vèrèt nèg latibonit. Ebyen n konnen a chak fwa ke moun ap pale de politik an Ayiti de devlopman ou pa fouti pa site non ebyen Estime ebyen prezidan. Dumassin Estimé, nou konnen ke se li menm ki pèmèt ke nou genyen sa n ta rele Pélig, li pèmèt ke nou menm nou genyen baraj Pélig la, ebyen ki pèmèt ke nou gen dlo sa ap fèt la, ebyen n ap di w ke se nèg Vèrèt, ebyen m panse ke se frè tou, ebyen Fernando, ebyen nou panse ke nou voye kondoleyans, ebyen ba li a laj de 84 lane, ebyen se yon moun o nivo de peyi a, yo toujou ap pale de byen de fanmi sa, ebyen menm ebyen Jean Robert Estimé, anpil moun an Ayiti, sitou ebyen jenerasyon pa nou an, yo toujou pale de byen de moun sa yo, lè ke yo menm yo te okipe yon fonksyon, ebyen m panse ke se yon moman, a laj de 84 an, bon li pa ka fè plis ankò, ebyen nou panse ke nou voye kondoleyans bay moun Vèrèt, bay pèp ayisyen an, sitou avèk la fanmi Estimé, paske depi w pale de Estimé, ebyen o nivo de peyi a, ou wè ke se moun ki respekte, se moun ki pa antre kò yo nan se de bagay louch, ebyen n ap di w ke, ebyen ansyen minis afè etranjè la, kote ke li menm li arive mouri yè swa a laj de 84 lane, e Jimmy. Wi, efektivman, e m panse ke la fanmi Estimé, e nou dwe gen yon respè pou yo, sensèman, e an palan de ansyen prezidan Dumassin Estimé, e tout moun ki respekte tèt yo, ebyen ou oblije retire Dumassin Estimé nan dezòd ki ap fèt, ki ta, k ap fèt anndan peyi an nan kesyon la prezidans, nan kesyon politik la. Efektivman, jodi an la, se mesye sa n ap gade la, kanmenm ase aje, e nou voye senpati nou paske nou konnen, jan nou di l, misye kanmenm te gen de bòn, de trè bòn relasyon, epi gen anpil bon bagay ki te di sou li kòm ansyen minis. E malerezman, ou konnen souvan depi nou pale de ansyen minis, depi nou pale de ansyen senatè, ebyen mesye sa yo kite yon movè gou nan istwa peyi Dayiti. Men nan ka sa, nou kapab di mesye sa, misye fè eksepsyon dan listwa. Bravo kanmenm a fanmi sa nou wè jiska mentnan ki kenbe liy yo, ki pa nan movè chemen an. E jan di lan, Pradel, nou voye senpati nou, men pa kont, medam, mesye, pa kont, e sèl sa nou kapab remake, mesye sa yo, ebyen, yo tout, yo trè, trè aje, medam, mesye. Wi, pè a son am, yo trè aje, e pa kont, politisyen nou yo, medam, mesye, bòn nouvèl lan, se ke nou te di l yo pa etènèl. Ansyen senatè, ansyen depite, ansyen minis, aktyèlman, si nou gade byen, yo tout nan Florid, tout Etazini, medam, mesye, ou ta di tout politisyen nou te gen anndan peyi an, pa rete anyen menm. Tout al envèsti, gen kay nan peyi etranje, men bòn nouvèl la se ke yo pa etènèl, y ap rantre nan laj, yo gen pou yo tonbe, epi lè yo mouri konsa, nou p ap di yo, nou p ap di kòdoleyans non, paske gen anpil ladan yo, pou pa di 85 pousan ladan yo, fè peyi Dayiti tò, men nan ka sa, son eksepsyon, nou menm nou voye senpati nou, paske la fanmi Estime, ebyen anpil respè pou yo.